Bonswa tout moun, bonjou tout moun, si w apèn moute sou paj lan, mon nom c'est The Believer. E nou pral pale de premyè pèfòmans Ekip Ozetazini. Kòman sa te ye pou Ekip, kòman djaz lan pase, kòman mizisyen yo pase. E jisteman, nou pral fon ti pale jeneralman de mizisyen yo, un peu nan mizisyen yo pou n ta di l konsa. E nou pral kòmanse avèk ban devan an pou n pran ren djaz lan, epi pou n ta pran ban dèyè djaz lan. Jis aprè, nou pral kanpe yon sèl kote pou n pale de yon grenn mizisyen nan djaz lan, ok, e ki te pou mwen menm ki te pi enpresyonan. Ok, se youn nan mizisyen pou mwen menm ki te trè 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 enpresyonan dans la mesure où li reponn a egzijans ki te fè l yo e l reponn a tach ki te konfye a li menm nan. Si w apèn vin sou chanèl lan, pa bliye se The Believer, klike sou ti bouton ki make subscribe si paj ou an anglè, and then press the little bell and press all. Si paj ou an fransè, klike sur s'abonner e apiye sur tout, e juste après, ou pap janm rate okenn notifikasyon ke nou lage, kèlkeswa videyo ke n lage, ou pap janm rate anyen. Deja, e bonne écoute, nou pral kòmanse. Alò, kòm nou te anonse, nou pral tounen e nou pral pran segman pa segman. N ap kòmanse an premyè pozisyon avèk ban devan djaz lan. Kòman sa te ye nan premyè prestasyon Ekip Ozetazini avèk ban devan an? Alò, fò n di sensèman, e yo de chantè yo, n ap pale de Steeve Khé e D-Perfect. Alò, si n ta pran d'une façon singulière pou n ta pran D-Perfect, D-Perfect nan kòmansman an, li chante byen. Men nan mizik ki fèk soti an, m pa reyèlman rejwenn mwen ladan l. Donk, m panse ke gen kèk ti, anfèt, detonasyon ki fèt, ki kapab chanje definitivman. Men m panse ke D-Perfect chante trè, trè, trè byen. Men mwen menm pèsonèlman, m santi misye, bon, m pa konn si se laj tou, e eksperyans tou. Ou poko jwe nan yon tèl piblik, entimidasyon an kapab trè wo. E ou ka trè entimide nan sans, paske piblik lan devan w pa abitye avèk li, donk se tout premyè fwa, sa kapab rann ou timid e rann pèfòmans ou an minim. Alò, e lè misye chante Zefele, Zefele, yo fè yon pakèt chanjman nan Zefele, pil chanjman, anpil slogan, anpil rantre soti. Fò n di se te yon bèl bagay. Mwen renmen jan yo jwe l lan, kòm mwen te di nan premye videyo ke m te fè nan epizòd 1 an. M te di ke Shabba soti anndan djakout, Shabba konn kòman pou l modifye mizik yo, anfèt pou l chanje mizik yo pou yo fè yo gen tonalite ke l bezwen yo genyen an. Donk se fason sa mwen m panse ke li te byen jwe Zefele. Si m ta bay D-Perfect pwen kòm bande, kòm pou, anfèt, front runner, m ta bay misye yon 7 edmi ou 8. Sa se pwen pa m ke m ta ba li. E bon, pa mande m poukisa, se pwen sa m ta ba li. Ann travèse sou Steve Khé. Steve Khé, se bon, m ka di se youn nan frontman yo egalman. Men m santi ke, alò, kòm alòdinè, misye toujou, bon, misye se yon vokalis. Gen moun ki pa ka fè diferans ant yon vokalis avèk yon chantè. Ou ka yon vokalis epi ou pa yon chantè. Wi, Steve Khé chante byen e sa pa anpeche ke l fè detonasyon dèfwa. Ok, gen de kalib chantè ou pa ka konpare Steve Khé avèk yo, gen de kalib vokalis tou yo pa ka konpare yo avèk Steve Khé. Men lè n gade jan Steve Khé t ap chante mizik ki rele, anfèt, Nou Kit lan, ki gen anpil chanjman ki fèt ladan l, fò n di sa tou, anpil chanjman ki fèt. Mwen menm, si m t ap konpare de mizik sa yo, ant D-Perfect ki chante Zefele e Steve Khé ki chante Nou, m santi ke Nou Kit lan pral fè chemen l plis. M pa konnen rezon an, mwen m gentan santi ke Nou Kit lan pral fè chemen l plis nan live yo, paske dès le début, ou ka wè jan Steve Khé kanpe l ap chante mizik lan, malgre nou ka di misye, bon, akoz se yon vokalis ke l ye, m pa ka di se eksè de vokal ke l ap fè, paske yon vokalis rete yon vokalis, men ou ka santi Steve Khé ap chanje tonalite, mete ti bagay nouvo nan mizik lan, ki trè bon, ki trè bon, ki trè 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 bon. E si m ta bay Steve Khé pwen, nou t ap di anviwon 8, 8 edmi, 9 maksimòm, se sa m t ap bay misye. Jis aprè, ann rantre nan ren djaz lan, n ap pale de gitaris yo, basis, eksetera. Mwen menm, pèsonèlman, je n'ai rien à reprocher à le ma, en fait, au maestro Drasso. Drasso se yon mizisyen eksperimante, li fè des expériences deja, li konnen kote pou l rantre, li konnen lè pou l fonse e lè pou l fè bak. E sa m renmen ladann tou, ou ka santi ren djaz lan plen. Lè m di ren djaz lan plen, e gitaris yo ap jwe byen, bas lan ap byen wonfle, sa vle di ke djaz lan kanpe an granmoun. Malgre se yon jèn djaz, ou ka remake l kanpe an granmoun. Donk, sa pwouve n ke Maestro Drasso kote l kanpe an, l ap fè yon ekselan travay. Alò, il faut dire que Drasso gen eksperyans, Drasso pase nan Zenglen, Drasso pase nan Disip, ou te ap jwe avèk kèk moun tankou Brutus Derissaint, Gazzman Couleur et tant d'autres. M panse ke la a, il y a pas sorti de là ke Drasso t ap pwomèt, Drasso t ap bay an fèt sa ke l ta dwe bay lan nan mitan djaz lan. Alò, ann ale e nan dèyè djaz lan, ban dèyè an, e mesye, m p ap bay nou manti, e gen yon moun ki enpresyone m anpil, se batè djaz lan. Ti Junior, si je m'abuse pas de son nom, se Ti Junior. Anfen, Ti Junior enpresyone m. Misye tèlman enpresyone m, m ap di kèt, menn. E tankou Richie te di nan entwodiksyon, li t ap mande pou yo bat bravo pou ekip. Di bat bravo pou batè an. Bon, se yon batè, t ap toujou mande pou yo bat bravo pou batè an dabò. Men mwen menm, m ap di sensèman, batè an, li te à la hauteur de cette tâche. M panse ke misye reponn, misye reponn regilyèman, misye reponn d'une façon singulière également. Lese tan pa l lan pou l kale senbal lan, li kale l. Sa pa gen soti de la. E gongis lan fè travay li, e ou ka santi amoni ki genyen dèyè an. Ann ale sou Shabba. Shabba, tout moun konnen, e Shabba se yon jwè ki trè eksite. E lè Shabba ap jwe, dèfwa emosyon ka fè Shabba fè bagay ke l pa menm panse lè l fè. Sa vin fè ke nou ta kapab di ke Shabba pou li menm e se yon jwè eksepsyonèl e Shabba gon fason l kenbe piblik lan. Mwen menm sa ki te enpe etone m, se paske m ap gade Shabba k ap jwe, epi dèfwa Shabba tèlman eksite nan fason ke l ap jwe, li santi ke, ou santi ke djaz lan pral chanje, pral pete kouri. Men ritm mizik ki ap jwe yo se de mizik ki slow. Anfèt, tempo mizik yo pa pèmèt Shabba pete kouri. Men w santi Shabba gon pete kouri ke l vle fè avèk djaz lan pou l al lage rara. Malerezman, mizik sa yo ke yo t ap entèprete yo, kòm mwen di, se de mizik ki pa vrèman hot tempo, se de mizik mid tempo, si n ta ka di l konsa, paske lè w pran Zefele, Zefele pa yon mizik hot tempo, Nou Kit pa yon mizik hot tempo, se de mizik mid tempo. M panse ke Shabba fè yon fason li kontwole emosyon an, e l kontwole l byen, il faut dire ça sincèrement. Li kontwole l byen, li tèlman kontwole l byen, ou santi ke malgre Shabba gon emosyon k ap kale l, malgre l gon emosyon k ap depase l, ou santi Shabba kenbe pozisyon l, Shabba ap montre w ke li prè, li prè pou l atake, e lè l prè pou l atake, l ap atake ak fòs. Men, m ka di, ban dèyè a konbine gongis lan, e batè an e Shabba an menm tan. E m panse ke gon travay ekselan ki fèt dèyè an, e yo fè yon ekselan travay, m ka di sa sensèman. Kòm pou la premyè fwa ap jwe yon piblik, devan yon piblik ke yo pa abitye avèk li, paske se yon djaz ki nouvo, se yon nouvo band, m ta kapab di an dotre sans. M panse ke yo manage jan yo ta dwe manage piblik la. E sa vin rann ke djaz la fonksyone trè byen. Antouka, e nou remake ke m pran ban devan an, m pran mitan djaz lan, men gen yon moun ke m pa pale de li nan djaz lan. E m gen yon rezon k fè m pa t lonmen non li, lè m pran mitan djaz lan, m pran kibò, anfèt, m pran gitaris yo, m ap pale de Drasso, Rochelin e Brutus, m pran 2 gitaris yo avèk basis lan, m pa pran piyanis lan. E se la ke m te bezwen rive egalman. Mwen menm pèsonèlman, m se yon jèn, alò m pi gran ke misye, ke Obed, m pi gran ke misye, men m pral di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan ak tout jèn ki pral gade videyo sa. Lè yo konfye w yon tach, pran sa o serye. Lè yo ba w chans ou, pa kite l ale. E sa vin pwouve m vrèman, M ap gade Obed k ap jwe mizik yo. Malgre mizik yo se de nouvo chanson, bon petèt aparaman, m pa kwè Obed te jwe mizik yo nan estidyo pandan y ap prepare ou sequence mizik yo. Se si se aprann ke l aprann yo, menm jan avèk kèk lòt mizisyen, m pa kwè se yo k jwe yo nan estidyo. Men, m ap gade rantre Obed ap fè nan mizik yo, sitou nan mizik ki rele Zefele. Tout solo yo, misye rantre nan solo yo a tan, li chanje yo a tan, li fè modifikasyon yo a tan. Donk, mwen menm pèsonèlman, m pa gen absoliman anyen pou m ta repwoche a Obed. En fait, ce petit bonhomme, il était à la hauteur de ses tâches, il a effectué son travail, il a fait son travail comme prévu. Donk, pèsonèlman, m pa gen anyen pou m repwoche a Obed. Fò m di ke l fè yon ekselan, ekselan travay. Ekselan travay. Lè w gade pou laj li, donk, li pran tout not yo san rate yon grenn not. Donk, sa pwouve n ke gen jèn ki vle. E se si Shabba pa t fè yon move chwa pou le fè ke l te chwazi Obed kòm pyanis. Tout moun te di ti 16 an, ti 16 an. Alò, misye pa gen 16 an ankò. Misye grandi. Donk, m panse ke la, si gen yon moun pèsonèlman ki enpresyone m plis nan prestasyon Ekip t ap fè nan New York City, il n'est autre que, il n'est autre que Obed. E se si, prestasyon, misye tèlman enpresyone moun, on dirait que w ap gade live lan, lè w anba live lan ou sou Facebook, kèlkeswa kote live lan t ap jwe an, ou wè tout moun yon sèl bagay. Obed de Bed pa yon dwèt li bon. E se si kèlkeswa moun k ap tande, ki t ap gade, k ap retande bale yo ankò, ou ka remake piti an. Alò lè m di piti, se fizikman, an. Fizikman, piti an reponn a tach li, men mantalman se yon jèn ki gen yon demen, anfèt, ki pral trè briye. Ok, se yon pyanis pou n veye, menm jan n t ap veye Nickenson Prud'homme lè l te fèk rantre nan Zenglen, se yon pyanis pou n veye. E trè byento tou, e misye pral youn nan, anfèt, m ka di, imaj Ekip pral repoze sou misye. Paske misye jèn, e fason ke l ap jwe, si Shabba bay misye opòtinite pou l pwodui, pou l vin avèk pwòp solo pa l, pou l fè sa ke l aprann, sa ke l ka fè pèsonèlman. M panse ke, pou mwen menm pèsonèlman, misye se misye ki te, anfèt, te MC pwogram sa, se misye ki te mèt seremoni an, paske, anfèt, misye se te pèsòn ki te pi enpresyonant pou mwen menm nan prestasyon Ekip la. Alò, malgre misye se trè jèn, men sa pa anpeche ke fason misye jwe, misye jwe an menm otè avèk nenpòt kibòdis, nenpòt pyanis, kèlkeswa jan w ta ka rele l, misye reponn a menm otè avèk ou. Pa yon kesyon de laj, la m pa pale de laj, m ap pale de matirite, anfèt, kòm un pianiste. Misye jwe byen, li fè solo yo byen, li pa mamote, li pa rate not. Pèsonèlman, anfèt, m leve men dwat mwen. Si m gen yon moun m ta bay kòm meyè performer, m kab di, pou sware sa, pou Ekip, moun sa pa t ap lòt moun ke Obed, Obed the Bird. M pa konn si se konsa yo di l wi, Obed the Bird or Obed the Bed. M pa konnen. Men mwen menm pèsonèlman, m te trè enpresyone, e tout moun ki t ap gade live lan tou te trè enpresyone pa pèfòmans ti bonòm nan. Tout mes félicitations Obed, ou merite yon gwo bravo. E Shabba ap satisfè paske l te chwazi w kòm pyanis Ekip. E se sur moun ki te panse ke ou pa t ap a la hauteur de tach lan, ou pwouve yo ankò yn fwa wrong. Ou, anfèt, kòman m ta ka di sa, ou devye yo. Ok, ou leve defi an, malgre se tout premyè fwa ke w al jwe New York, ou pa abitye ak piblik lan, ou pa kite piblik lan entimide w. Tach yo konfye w lan, se solo yo mennen w vin fè, ou fè solo, ou jwe nòmalman, monchè, e m panse ekip Shabba e dwe kòmanse panse otreman de Obed, paske se yon trè jèn talan, monchè, kenbe talan sa yo. M ta swete ke chak djaz k ap vini tou, oubyen chak djaz ki la, kòmanse panse avni djaz ou ladann nan, paske Obed se avni ekip. Kòm m te di l on moman pase de sela, Obed nan yon ti tan k pa two lwen, se pral imaj prensipal ekip. Si w pral di ekip, ou pral otomatikman fè referans a Obed. Anfèt, m panse se konsa, e se te yon trè bèl sware. Aprè Klass te vin jwe, malgre Pipo t ap repwoche ekip pou kèk bagay. Men, m panse ke ekip fè sa l te dwe fè an. Shabba kòm yon estratèj, li vini, li devlope estrateji li, li rantre e l fè sa l gen pou l fè an. Tout mizisyen yo te byen pèfòme, rien à reprocher. Mwen menm pèsonèlman, m ap bay sware pa m nan kòm, anfèt, moun ki pèfòme pi byen pou mwen nan sware ekip lan, se te Obed. E se si nou mete yon fen a videyo an. Si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye peze ti, peze klike sou abòne, se ti bouton wouj ki parèt anba a. Gen yon ti klòch bò kote l, peze ti klòch lan, apiye sur tout, e si paj ou an fransè, e si paj ou an anglè, click on subscribe, press the little bell, and you will never miss any notification if you press all as well. And then, m panse ke se tou, se tou, mesye dam, pase yon excellente journée, excellente soirée également. Et que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse Haïti et que Dieu bénisse le Konpa Direct.